Gade, ban m ba nou sekrè a, m ap ba nou yon poul. Jou dimanch, ou wè lè w ap fè manje, manje a pran yon ti tan pou l bon. Mari w li menm li chita l ap gade televizyon, sa w gen pou fè, ou sipoze leve avèk yon ti kouvèti konsa. Ou pote yon zizye, de twa zizye bay mesye a pou l kapab goute. Yo rele sa lakay mwen pase nan bouch, pase sa nan bouch ou pandan manje a prèske bon. Si se yon poul w ap fri, ou sipoze pote yon kwis bay mesye a pou l pase nan bouch li. E sa w ba li a, l pa konte nan vyann ou pral ba li lè manje a kwit la. M konnen nou. Ou sipoze bay mesye a goute. Nèg la ap renmen w. Gen fi ki pa konn kòman pou yo jere mari yo. E mwen k di nou sa. Bay mari w goute. Di cheri, tande, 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 l prèske bon. Pase sa nan bouch ou, tande. Wi, menm nan kraze zo. 90 pousan sa yon fi mete nan valiz li chak jou p ap sèvi jodi a e pa nesesè. Gen yon pakèt resi magazen, rad li achte depi 2 zan, 3 zan, rad ki twò piti pou li, resi a anndan valiz la. Genyen 4 krèm anndan valiz la, gen 3 k fini, men po yo anndan valiz la. Genyen 11 kat de kredi, gen 10 ki pa sèvi, men yo tout anndan bous ki anndan valiz la. Gen 10 plim, gen 9 ki pa ekri ladan l. Gen yon pakèt liv koupon ki ekspire depi 6 mwa, 10 mwa, yo tout anndan valiz la. Ou poko janm wè yon fi k pran nan blokis anndan valiz pa l? Mèvèy la se lè fi a nan zòn kote l fè frèt, nèj ap tonbe, li rive devan lakay li. An verite, kle a la men l pa ka jwenn li. Menm sèmante w kle a anndan valiz la. E jwenn li pa ka jwenn li. Li pran nan blokis. Men piga w panse lè yon fi ap fè sa se fou l fou. No. Sa nòmal lakay yon fi. Paske fi a pa dakò pou l annik ale nan valiz li, pou l annik foure men l pou sa l ap chache a pou l jwenn li. Non. Pou sa bon, fò l pran sa k anndan valiz la pou l mete yo deyò, pou l chache, pou l chache, pou l chache, finalman l jwenn li lè konsa l satisfè. Gen yon lòt rezon k fè fi a fè sa. Se paske lè fi a soti avèk sa l bezwen sèlman valiz la p ap gen fòm. L oblije mete, menm jan lè w al nan yon magazen, ou wè yon pakèt valiz ki gonfle avèk pay, ebyen se konsa. Gon pakèt bagay, fi a konnen yo pa bon wi, men yo nan valiz la pou yo bay valiz la fòm. Men nan bay fòm konsa, yo ba l pwa tou. Paske si w pa byen manje, ou pa leve valiz yon seri de fi. Okontrè medam, nou menm ki al nan djim oubyen ki pa gen tan pou nou fè spò, men sa m ka ba nou kòm konsèy. Pran valiz nou, 10 fwa avan w leve sou kabann nan. Men, voye valiz la anlè, gade. Leve konsa, leve l, leve valiz la. Lè w ap moute eskalye lakay ou, leve valiz la, leve valiz la. Fè ti egzèsis, w ap mache, leve valiz la, w chita, leve valiz la. Avèk valiz la sèlman ou ka pèdi pwa. Ok. Lè m fè tout sa yo pou ou la a, mwen menm kisa m ap jwenn? Sa m ap jwenn? W ap ofri m kè w? Non, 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 non. Ou pa bezwen fè sa. E depi m te gen 15 an, ou menm ou te gen 12 an, m ap file w wi. M ap mande w kè w wi. E kounye a la m nan nenpòt 40 an ou pral ofri m kè w? Non, non. Ale wè kè w dwe fin kraze kounye a la. Hein? Kounye a ki pousantaj kè w dwe ye la? Li ka rete yon 15 pousan? Kijan m ap jwe a? Men serye? Lè fini cheri m pa mande w kè w. Kè w se bagay pou w bay e kadyolojis, kadyològ. Mwen se jinekològ mwen, w ap ban m yon bagay, w ap ban m yon bagay ki nan domèn mwen, nan domèn travay mwen. Alo? M pa konprann moun sa yo menm, kou w di yo verite yo rapwoche. Dayè m pral pase yon lòd, m pase yon lòd menm jodi a la. Menm jan w wè lè yon gason sneeze, lè l estène, nou di konsa Bondye beni w, God bless you baby. Se menm jan tou lè nèg la pete pou di God bless you baby, Bondye beni w cheri. Nèg la pete, ou, epi w pa gen dwa mete men nan nen w, ou pa gen dwa met men nan nen w. Se yon mank de respè li ye, ou pa gen dwa bouche nen w. Se pou di God bless you baby. Nèg la bwèt e pou di God bless you baby. Al aplike sa. Alo? Mon amour. Chéri, sa k pase la? Apa m pa wè w, m pa tande w. Ou pa rele m pou di m ou nan wout, w ap pote chokola pou mwen, m pa wè flè, m pa wè anyen. Oh cheri, m pa ta ka bliye. Si w te rele m nan apèl videyo, m t ap tou moutre w. Wè m gen chokola, m gen kat, m gen flè pou ou. Ou konn ki gason m ye cheri. Cheri, men se devan lari a m kanpe m ap veye w wi. Non, non pa tann mwen. Non e pa pote m ap pote yo non, m voye yo pou ou deja wi. Oh, a men, relimen telefòn ou paske m voye nan Instagram, mwen voye nan WhatsApp, m voye nan Messenger. Kisa? Chokola WhatsApp, Facebook? M pa pèmèt ou ranse avè m tande. Nèg kabarè kou rèd, m pa pèmèt ou ranse avè m tande. Men cheri m pa konprann sa w ap di m nan. Mwen, lè m konn mande w yon bagay ou konn voye foto a ban mwen. Chak sa m mande w èske w konn pote l ban mwen? E pa foto ou konn voye ban mwen? Lè w plante foto, w sipoze rekòlte foto chokola 14 fevriye. Sa w bay se li w ap jwenn cheri. Bon mwen Loulou yon ti pwoblèm sa se urgent urgent m genyen la wi. A yon vye grèf ki nan tèt mwen l pa bon m gen twòp tan avèl gentan moute l pa bon menm. Gon zanmi m ka vann yon grèf bon a pri piyay sanse 3000 konbyen dola men si w voye 200 dola pou mwen lap bon. 200 dola? M pa kwè non. Okontrè e nan pi a m vin gade pou ou la pou m wè si w ap jwenn. No, ou pap bon non yo fèk boujonnen la. On sèl grenn la gentan rive 5 dola, li wòwòt toujou. Pye a vid, ou konnen m te keyi ladann pou desanm nan pou m te voye Ayiti. Non chanm mwen m ye la, menm menm sou menm sou stati m pa sanse mete foto, m pa ka mete, m gen nenpòt 2 jou m pa mete foto sou stati, m blaze la nèt, m sanse nan mawon wi, m blaze, e w konn sa w ka fè pou mwen jodi oubyen demen si Dye ve o pli ta pou ta pou ta voye kòb la pou mwen wi. Pye a poko fè non la. On sèl ti branch ki gen de twa ladann la. Ou konnen lè yo fèk parèt konsa yo on dola, apre sa yo 5 dola, 10 dola, y ap grandi a 20 dola. Lè yo rive 50 dola yo kòmanse jòn, kòmsi yo kòmanse rèk yo ka yo ka keyi. Apre sa yo pral fè 100 dola epi m ka fè transfè. W ap di m kilè m ap bon la menm? Li ka pran 2 semèn wi pou yo ta bon la. M pa t vle ba w manti, m vin gade nan pye a m wè si gen. Tout branch yo vid nèt sèl on ti branch ki gen de twa ladann la. Map tann yo grandi pou ou la nan 2 semèn map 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 keyi epi map voye. La se foto e resi a m pral fè pou m voye ba ou. Gade m tou peye dola 50 la tande. Yap ba ou yap ba w 100 dola. Mèsi cheri m pral pran. M pa konn si m fè erè nan non an e Queen Fafou an Faf e Fafou a se se first name ou. E se non e non paw epi e Queen nan se se last name ou non fanmi w? M te bliye di w sa, se pa Queen Fafou non, se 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 Fleurimène Soirine. An, se jodi a m resi fè transfè a pou ou a m resi konn vrè non w, ou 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 rele Fleurimène Soirine? E e e e e Queen Fafou a li menm, Queen Fafou a, sa e non vanyan w e non sa w vin lachas sou Facebook? Men ma machè w son pa serye non. Ou konn sa k pase ou wè kòb la li mèt pèdi. Li mèt pèdi m pa pral korije non an. E Queen Fafou k pral pran l. Sa w ka fè al nan DGI al fè fon kat didantite, di w rele Queen Fafou. Al fon paspò sou non Queen Fafou pou al pran kòb la si w vle l. Mwen m bay vag. Queen Fafou e e dwe non lougawou, non lougawou, non pou vole lougawou sou Facebook. Lè w pral nan gym, gen 2 kalite moun pou fokis sou yo. Moun ki vin fè spò pou kenbe fòm li. Moun sa gentan anfòm, Gen de lè w mande si moun sa e nan betiz li vin pase w nan gym nan. Paske si w ta jan moun sa anfòm nan, ou pa t ap vin nan gym ankò. Moun sa fò w fokis sou li, paske se li menm k ap ba w motivasyon pou w ka rive menm jan avè l pi devan. Men gen yon lòt kategori moun pou w fokis sou yo ankò. Se moun ki pi mal pase w la. Moun lè w wè lè li parèt, ou pa di sa fò non, di, mezanmi, oh oh, humm, gade youn. Paske moun sa fè w souri, ou di woy, miyò sa. E sou li pou w pran kouraj. Gon lòt moun k ap pran kouraj sou ou tou wi. Ou menm w ap pran kouraj sou sa w wè k pi mal la. Si w al nan yon djim, ou wè tout moun pi bon pase w, tout moun gentan anfòm ou mèt kite djim sa, w ap dekouraje. Fò w jwenn yon patat si pou w di konsa, mezanmi, oh, miyò sa. W ap pran kouraj sou li, yon lòt ap pran kouraj sou ou, epi nou tout ap avanse. Titine ban m di w yon bagay, lòt moun p ap di w sa, mwen fò m di w li, nou leve ansanm. Pa fè foto avèk sandal sa yo. Sandal e kote do pye w parèt pa fè foto paske do pye w avèk jenou w poko kwit. Mete rad ki depase jenou w. Jenou a do pye w poko kwit m di w. Fò w ta kite yo toufe toujou. Lè fini e Titine, mete gan. Mete gan pou kouvri tout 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 men w rive nan koud ponyèt ou. Sa yo fò w ta mete yo kouve toujou yo poko yo poko pare. Si yon gason ba w presyon l di w fò w ekri non l sou kò w, bò tete w, bò janm ou, m pa konnen ki kote. Atansyon! Si w ap fè l, fè l a chabon dife. Si w ap fè l, fè l a lakrè. Si w ap fè l, fè l a kreyon desen. Si w ap fè l, ou ka fè l avèk fak nan bouch ou a. Bagay si nèg la leve demen maten l aloe fa sa fò. Prete m kòb la. Kisa m te di w lè w t ap prete m kòb la? M pa t di w se wi ak non m genyen? Ah! Ah! Jisteman, anben, anben, lò, premye fwa w mande m si m ap remèt ou kòb la, m di w wi. Kounye a w vin chache l, m di w non. Sa m te di w? M te di w wi sèlman m genyen? Lè yon moun di w li gen wi ak non, fò w konprann sa sa vle di wi. M gen wi ak non. Ou panse m t ap chita ap pede di w wi, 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 wi? Anben w panse m son pa serye vre monchè? Ou voye yon vòks ban mwen kounye a w ap manke m dega. Gade, ou wè mwen menm frè m. Mwen, je suis un homme de parole. Mwen wè la, un homme de parole.